Non pa m se Vencewood. Remèd pou bann, kisa w bezwen pou bann ou jèn gason? Paske gason gon bagay nan li menm, lè l rive nan yon laj li pa ka fonksyonèl ankò. Gason pa ka bay bon sèvis ankò. Gason depi w wè li kite ventèn ni, l ap atake trantèn ni, sèvis li kòmanse diminye totalman. S on lojik li ye ok mesye. Depi gason an rive nan karantèn ni, se kòmsi m ta di w s on machin, kòmsi motè a twò ansyen. Li kòmanse pa ka bay randman ankò. Depi gason rive nan karantèn ni, se chak semèn, anba fòse, anba redi, pou l bay yon ti bagay. Ha! Men tout règ gen esepsyon. Gen tretman pou tout maladi. Pa gen yon maladi k pa gen remèd. Si toutfwa ou bezwen bon jan remèd pou bann, kontakte Vencewood, paske Vencewood li se mèt kesyon. L ap ba w repons lan. Remèd pou bann, kisa w bezwen? Ou bezwen diven. Ou wè diven an? Ou bezwen diven. Kèlkeswa diven li a. Ou jis bezwen diven. Ou wè, sa se bon jan remèd pou bann. Ou bezwen diven an. Ou bezwen siwo myèl. Ou bezwen ti siwo myèl ou. Ou wè siwo myèl la? Ou bezwen, kòm nimewo 3, ou bezwen pistach. Pistach bon anpil pou bann. Ok, pistach bay andirans. Answit, li ba w bann. Ou bezwen pistach. Nimewo 4 la, ou bezwen kanèl. Kanèl bon anpil pou bann. Ou wè, ou bezwen kanèl. Kanèl ede w avèk bann ou. Gon lòt bagay n ap manje nou pa janm konnen. Anben, ou bezwen zonyon. Ou wè m kite l nan plastik la. M pa pral fè remèd la pou nou, men m pral moutre nou kòman pou nou fè l. Nou tande ti mesye? Se frè m nou ye, m pa dakò pou frè m yo ap soufri, pou madanm yo ale nan studio de beauté pou y al griyen dan sou nou. Pou y al di, o, m avèk on nèg, nèg sa pa gen bann. Yo pral pale nou mal partout dans le monde. Nou pa vle sa. Yo pral ri. Ok? Men sa k gen. Sa se diven. Sa gen anpil alkòl. Ou sipoze pran yon diven ki gen 15 ou 20 pousan alkòl. M kwè diven sa fò l gen nenpòt 20 pousan alkòl. Sa gen yon bon alkòl ladan l. M pa alkolik non. Men fòk diven m gen alkòl mwen. A pike. Diven an l ap ede w anpil. Kisa k genyen? Bagay yo senp, nou pa bezwen kite medam yo ap griyen dan sou nou. Hihihi! Ou konprann? Ap pale nou mal. Ok? Men sa n ap fè. Pou fè remèd pou bann nan, men sa w bezwen. Premyeman, ou bezwen diven an. An premye, le numéro 1, ou bezwen diven an. Ou mete diven ou. Konprann? Lè w fin vide diven ou, ou ale w pran siwo myèl la. Rezon n ap wè l make an anglè, se paske m ap viv nan yon peyi anglè ki se Etazini. Ok, ou pran siwo myèl ou, lè w fin mete diven an nan kòp la, ou pran siwo myèl ou, ou mete siwo myèl ou. Ou vide siwo myèl ou. Lè w fin ou brase sa avèk yon ti kiyè. Ok? Aprè, nimewo 2 a se premye, nimewo 1, tande. Nimewo 1, diven. Nimewo 2, siwo myèl. Le nimewo 3, ou bezwen kanèl. W ap mete kanèl la nan sa. 3, tande m byen wi, 3, n ap mete kanèl la nan sa. N ap mete 7, n ap mete 7 tèt kanèl nan sa. Epi n ap brase l avèk kiyè. Le nimewo 4, ok, n ap koupe zonyon an, n ap koupe zonyon an, nou koupe l tikal pa tikal, epi nou lage l nan sa. Lè nou fin koupe zonyon an byen koupe, epi nou lage l nan diven an, nou brase l. Sa se le nimewo 4. Le nimewo 5 ki se chanpyon an, nou tout la konnen l. Ann Ayiti, nou konn rele l an bon kreyòl, machann bann. Lè nou wè machann pistach yo ap pase, nou toujou ap di, machann bann vin vann bann. Anben, men, le numéro, konprann? Le grand numéro, le numéro 4. Sa se sa. Ok? Sa se sa. Le numéro 4. Ban m wè. Si m pa twonpe m, du 20, 1, 2, 3, 4, 5. Non, le numéro 5. Eskize m. A vle di an dènye. An bon kreyòl, an dènye, se pistach la pou nou mete. N ap pran pistach nou, n ap mete nan diven an. N ap mete yon bon valè pistach. Diven an sipoze, kòmsi m ta di w, half of the cup. Mwatye kòp la. Ok? Pou diven an ye. Paske w konnen lè pral gen yon pakèt engredyan ladan l. Sa vle di fòk ou gen ase de likid. Ou konprann sa m di w la? N ap mete tout tip, m pa konnen ann Ayiti, si se ann Ayiti nou ye n ap fè remèd bann nan, e n ap bezwen, e kòman rele ti mezi machann yo konn ap vann nan, n ap bezwen nenpòt 4 ti mezi. Si se Etazini, e si se Etazini n ap fè remèd la, n ap bezwen yon ti sachè konsa. Yon ti sachè konsa se kont. N ap vide nan sa nèt epi n ap brase l avèk kiyè. N ap brase sa, oke? N ap byen bwase sa avèk kiyè. Oke? Fini nou fini! Nou p ap bwè l menm kote a non. Fini nou fini, n ap kouvri l. N ap kouvri l, n ap kouvri l pandan 7 è de tan. Oke? Pandan 7 è de tan n ap kouvri l. Oke, n ap kouvri l, mete l on kote. So, m ta ankouraje nou, pa fè l nan kòp sa, pa fè l nan vè a, fè l nan gode pito. Yon gode ki gen kouvèti. N ap kouvri l pandan 7 è de tan. Apre sa, nan maten, n ap bwè yon gòje. A midi, n ap bwè yon lòt gòje. Nan aswè, avan menm nou dòmi, m pa konn a ki lè nou dòmi, paske chak moun dòmi gon orè diferan. Nan aswè avan menm nou dòmi, n ap bwè yon lòt gòje. Ki fè twazyèm gòje a. M garanti w, aprè 21 jou, w ap gon bann bourik, w ap gon bann cheval. Ok wap tèlman gen bann, madanm nan ap di w monchè kote w jwenn ak bann sa. Ou konn sa wap di l? Wap di l se Vince Wood nan Haitian Productions. Haitian Productions ki te banm resèt sa. Ki fè jounen jodi a m ka gon bon bann pou m galope cheval ou. Epi pou fi a di w men orijinal la. Yeah. Tande m, si w pa ka galope cheval fi a, ou nan erè wi. Paske la femme renmen sa. La femme renmen nèg ki ka ba l sèvis, kòman dirèj. Fòk ou ka bay bon sèvis wi. Se pa chita ap travay, w ap travay di, nou konnen. Mwen menm tou m travay di. Paske fòk ou travay pou manje. Si w pa travay ou p ap ka manje, se sa pwovèb la di. Men, madanm nan nan kay la, fò w pa bliye l tou non. Nou chita la n ap pede fè yon dyòb, de dyòb, aprè sa nou konprann sa sifi. Non! Fi a tou fòk nou travay li tou. Oke ti mesye? Sa vle di, rele sou tèt nou, rele aprè nou, pou nou bay sèvis nan kay la, pou madanm nan pa rele lapolis pou nou, paske madanm nan depi l pa jwenn sèvis, l ap rele anmwey lapolis, e kwè m si w vle, se deyò y ap mete w nan kay la, paske ou pa itil. Se vre ou peye mortgage kay la. Se vre ou peye rent kay la. A vle di ou peye lwaye a. M pa konnen ki kondisyon w. Men madanm nan tou fò w pa bliye l. Li pa yon poupe. Ok, li pa yon poupe. Paske li pale, li gen tout sans li, li gen sans sou li. Ok, li bezwen sèvis. Fòk nou bay sèvis. Ok, se poutèt sa, mwen menm Vince Wood, m al chèche ti resèt sa pou nou. Ok, daprè tout konsta ke m fè, daprè tout rechèch ke m fè. Ok, m fè anpil rechèch. Epi tou, m p ap di nou yon bagay ki pa bon. Guess what? Vensoud ou wè k djanm konsa, se resèt sa k ap mennen sou li la. Se resèt sa k fè Vensoud ap pale konsa wi. Se resèt sa wi, men madanm nan ap ri la. Se resèt sa wi k fè Vensoud ap sote ponpe konsa. M gen nenpòt, m kwè m gen nenpòt 12 zanmi m gentan bay resèt la. Yo di m monchè mèsi bokou. Gen nan yo k lonje 200 dola ban mwen. M di non, nou pa benyen ban m kòb. Non. E gratis m fè sa. M di monchè e zanmi w mwen ye gratis. M di bon, m tèlman fè l gratis, m pral voye l gratis sou YouTube. Paske m renmen fè zèv. M renmen pataje konesans. Paske si w gon konesans ou kenbe l pou ou pèsonèl, sa vle di ou se yon egoyis. Fò w pataje l. Paske gen lòt moun ki bezwen. Ok? Mesye, bagay yo senp. Pa gen konplikasyon ladan yo. Kisa n ap fè? N ap mete diven an, n ap mete l demi. Pa mete l nan vè. Paske vè a pafwa, vè fòkè, vè pa ka bouche. Mete l nan yon kòp, kòmsi nan yon gode. Nou konnen ki long, ki gen kou, gen ki tou gen kouvèti, genyen se yon bagay pou met sou li. Paske fòk ou kite l bouche pandan 7 è de tan. Ok? N ap mete diven an. Nou tande mwen? N ap mete siwo myèl la. Sa yo rele honey an. Ou wè? Pure honey. Sa vle di pure siwo myèl. Honey siyifi myèl. Ok? Tande, n ap mete pure myèl. Sa se pure myèl la. Ok? Tande, n ap mete diven anvan. N ap mete siwo myèl la an twazyèm, an dezyèm. Si, n ap mete diven anvan, siwo myèl la an dezyèm. Ok? An twazyèm pozisyon, n ap mete sa yo rele kanèl la. Ou wè kanèl la? N ap mete li an twazyèm pozisyon. An katriyèm pozisyon, n ap mete zonyon an. Tout sa nou fè, n ap brase yo. Fòk nou brase l vrèman pou l jwenn avèk likid la. Ok? Apre sa, n ap mete zonyon an. N ap koupe zonyon ti kal pa ti kal. Tankou yon bagay fen, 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 n ap koupe l. Apre sa, n ap lage l ladan. Epi n ap byen brase li. Lè nou fini ansanm avèk zonyon ki se nimewo 4, apre sa, n ap atake nimewo 5 lan. Nimewo 5 lan, ekskize m wi. Nimewo 5 lan se pistach. Ok? Le numéro 5 se pistach. Number 5. Ok? N ap mete pistach la ladan. N ap mete tout pistach sa a. M pa konnen ki peyi w ap viv, ki kote w ap viv. Kèlkeswa, mete bokou pistach paske yo jwenn, daprè rechèch, daprè tout nèg k ap etidye, yo jwenn pistach se number one nan bann, nan kesyon bann. Pistach avèk alkòl, avèk kanèl, yo jwenn twa bagay sa yo se kle pou bann. Ok? Aprè sa, n ap mete pistach la. N ap byen brase sa. Lè n fin byen brase sa, epi n ap konsève l, n ap kouvri l, mete l yon kote pandan 7 è de tan. Aprè 7 è de tan, di madanm, ranje kò w. Ranje kò w, madanm, ranje kò w, se pa menm Vensoud la. Madanm, ranje kò w, se pa menm Jackson nan. Madanm, ranje kò w, se pa menm Robert a. Madanm, ranje kò w, se pa menm Rony an. Madanm, ranje kò w, se pa menm Patrick la. Madanm, ranje kò w, se pa menm Junior a. Ou pral ba l sèvis. Ou pral kraze kay la. Ou pral gaye pay. Ou pral fè moun yo rele. Ou pral fè moun yo chante. Ciao! See you next time! Love you! Yep, bye bye! Anpil respè, tande. Ciao! Bye! Vince Food! Yes!